Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Nan kad emisyon sila a, nou prale nan Kwadèboukè paske bagay 400 mawozo a li poko fini. Li poko fini paske nan jodi yo touye Kalanri, nan lasware duèl fèt ant 2 kan yo. Epi pou kouwè l ye la, nèg 400 mawozo yo ap chache 4 sòlda ki kanpe anfas yo. On dirè se 4 fijitif paske nèg 400 mawozo yo, yo antre nan Belanton 1, 2, 3, gwoup sa ki gen nan tèt li lanmò 100 jou, pou kapab apante kay an kay, bay moun yo konfyans, fè moun yo konprann ke quand vous voyez les gens de 400 mawozo ici, pa bezwen d'avoir peur paske nou menm nou pa la pou nou fè abi, lè w wè nou se kòmsi se sòlda ameriken ki debake sou tè a, paske nèg sa yo se bandi yo ye, nou menm n ap chache yo e n ap trake yo jiske nan dènye retranchman yo, humm tèt chaje. Antouka, fò m di nou ke baz 400 mawozo rekipere plizyè blòk o nivo de la komin de la Croix-des-Bouquets. Pami blòk sa yo gen Lasè, Belanton 1, 2, 3, kote ke Lanmò 100 jou fè konnen li pa gen ankenn pwoblèm ak moun nan zòn sa yo. E nèg ak zam yo ki gen pwoblèm avèk li. E lè moun nan zòn sa yo wè sòlda pa li yo, yo pa bezwen pè. Men fò m di nou ke dans la soirée du 31 août, je crois, nèg yo fè pote boure sa a, y ap chache 4 nèg ak balèn. 4 nèg sa yo, se 4 ponyèt. Se Cliff, se Chiwawa, se Alex. Se sa Lanmò 100 jou di. Lanmò 100 jou di moun yo, mwen pa gen ankenn pwoblèm avèk nou. Pwoblèm mwen kapab genyen avèk nou, se lè nou ta sere nèg sa yo anba vant nou. Lè sa m ap gen pwoblèm avèk nou. Lanmò 100 jou di machann yo ouvè kò nou atè a la, menm lè nou ta wè nèg mwen yo avèk pil zam ap antre sòti, nou pa bezwen pè. Yon grenn cheve nan tèt nou p ap rache. Men 4 nèg sa yo, n ap met men sou yo kanmenm. Se kòmsi se Marines nèg yo ye paske yo di yo se ameriken. E nèg sa yo se bandi. Yo di ke bandi pa goumen avèk ameriken. Sa fè m konprann ke les hommes de 400 mawozo, nèg yo gen yon kwayans nan tèt yo paske se yo menm ki mèt, se yo menm ki chèf plenn nan. Pèsòn pa kapab kanpe anfas yo. E ou ta kapab di, jan nèg yo fè desant dè lye a. Alò, n ap pwofite jisteman voye yon big up bay DJ Fresh 972 Haiti BB. Ou wè anpil bagay. Ou menm nan videyo sa w ap menm wè vizaj lanmò 100 jou a nu. Paske ban m di w bagay, pa gen anyen pou nèg yo pè ankò. Fòs legal nèg yo pa pè l. E nèg yo chak fwa yo mezire yo avèk fòs legal la, bon, pa gen twòp bagay ki fèt. Donk, ou wè kounye a nèg yo ap mache a vizaj dekouvè. Ann al fon ti gade yon sware doperasyon m ta kapab di byen kalkile pa bò kote mesye 400 mawozo yo. Kiyès y ap chache? Y ap chache 4 ponyèt, Cliff, Chiwawa, Alex, paske se 4 nèg sa yo ki kanpe anfas pou kouwè l ye la a ki ap bay pwoblèm. Ann gade e tande kèk pawòl alafwa. Nou nan bif la, nou konn tout moun n ap chache yo la. Sèlman atansyon pou moun sa yo pa anba vant nou an premyèman. Epi 4 ponyèt, Cliff, Chiwawa, Alex. M ap chache 4 moun sa yo. Sa k ka ban m pwoblèm avè nou e si nou met 4 moun sa yo anba vant nou. Apre sa, bout sekirite atè a, ouvè kò nou atè a. Chèf! Mikwofòn nan. Mezanmi fon ti avanse. Moun ki pa twò lwen, fon ti avanse pou mwen. Avanse medam. Mwen avanse. E pa yon fyète pou nou rekonèt Lanmò 100 jou? Wè la, m pa vle nou fè kè sote. M pa vle moun k ap fè ti komès yo la pou pa vin fè l. Nou te nan konta depòte a, Anti pa goumen a ameriken. Ameriken nou ye, nou manje sa deja nou menm. M pa vle ni pou nou panse on moun ap vin pran 5 goud nou atè a. Ouvè kò nou atè a, n ap pran tout atè a. E nèg n ap chache yo, Eklif, 4 ponyèt, nèg sa yo nou pa ka pa pran yo. A yo nou pa ka pa pran yo tou, paske yo pa ka kanpe goumen. Ou wè atè a nou pa vle nou fis. Nou mèt te wè sòlda yo yon lame zam atè a pa pè yo. M pa vle èvè moun nan pè yon kras sòlda la. Paske tout sòlda nan atè a la e sekirite nou, oke. Mèsi kouzen. Nou konnen atè a te gon batay. Se depòte a la mò Sanjou, la mò Sanjou. Sa ki fèb la pase. Depòte a pase. Atè a la n ap chache kat, n ap chache. N ap chache Alex, n ap chache Chiwawa. M ap chache 4 nèg sa yo ke m pa ka pa pran yo. Sa k ka mete m nan pwoblèm avè nou, sèl si nou pran moun sa yo mete anba vant nou. Apre sa, atè a n ap fè sekirite kay. On moun p ap ka pran menm on grenn sirèt non atè a. Si l pran l, fò m ka konn kòman l fè pran l. Ah, men, nou met moun atè a la. Nou met, e la nou ye la, nou met moun atè a la. Ah, m tande n ap brete, m tande n ap brete, nou pa kote N ap met moun atè a la. Ouvè kò nou atè a. Nou mèt pran 400 manch long atè a e 400 manch long k ap sekirize nou, oke? Eskize papa m yo m pase. Chèf, ou wè m t ap ba w apèl. Videyo m bezwen voye bay. Fè videyo misye mwen k ap pale kan. Fè videyo. Chèf. E se lè sa, bon menm si nou ta gen yon chay ki pa ka debake menm sòlda m yo ka boute nou pa ka ba nou. Atè a la, 400 zam atè a la, e 404 k ap sekirize nou. M pa vle moun sispèk gen yon klas sòlda k atè a la k ap sekirize. Mwen sèl sa, se 4 nèg n ap chache atè a la. N ap chache 4 kòrèk, nou pa ka pa pran. N ap chache 15, nou pa ka pa pran. E ti polis kòsal la? Alex. N ap chache Alex, nou pa ka pa pran. N ap chache Chiwawa. N ap chache Chiwawa, nou pa ka pa pran. Paske atè a e pou nou l ye, nou gen kontwòl atè a. Sèlman manman m yo, m mande nou tout met tèt ansanm atè a, sòlda m yo nan mache a la, epi pwoteje yo pou mwen la, nou pa vle Lanmò 100 jou se bawon plenn nan. Se sa l di. Lanmò 100 jou se kiyè bra, li pa pè vrapè. Se pa mwen k mal di l non, paske se konsa l toujou di l. Se kiyè bra, li pa pè vrapè. Bon, antouka, kiyè bra a ap pran tèren. E pa bliye, m toujou di nou sa, toujou fè ti kalkil sa, sa ap fè nou byen. Menm lè l nan fè nwa, depi w wè zam, kontwole zam. Epi w ap rann nou kont ke peyi a gen anpil bagay ladan l. E lè w pran 400 mawozo a, se bon jan 400 mawozo vre wi, paske si w gen chans pou w ap gade kèk sòlda nan fè nwa, ebyen w ap di tèt ou ke, a, monchè o, gade yon lame papa! Se yon lame tèt chaje. Antouka, kòman sa ap fini? Èske nèg yo ap rive mete men sou 4 fijitif sa yo? Nèg sa yo yo konsidere kòm fijitif. 4 ponyèt, Cliff, Chiwawa, Alex. Menm lè nèg yo pa t nan prizon, men aparaman, se lapolis k ap chache yo. Petèt ke yo evade. Antouka, n ap ret tann pou n wè kòman sa pral fini. Men, sof ke fò m di nou ke popilasyon nan plenn nan, patikilyèman Kwadèboukè e Tomazo, moun sa yo, yo vrèman teworize. Merci beaucoup la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!